E frè m, sè m, lasosyete, sa k ap fèt, kòman nou ye? E jodi an la, fò m di nou, e m t ap santi m yon ti jan trè, trè anniye si m pa ta ka vin pale a Martine Moïse. Paske Martine Moïse ki se yon fanm e move, ok, total kapital, gen de nèg ki pap di l paske nèg sa yo ipokrit. Wè. Gen de nèg ki pap di l paske yo ipokrit. Jodi a mwen menm, mwen pran responsabilite m pou m pale avèk Martine Moïse. E Martine Moïse, fanm total kapital, yo rele m ba marasa moun, tout moun 2 zero pa gen revè, fò konnen m pou pa renmen m. E ou se yon fanm ki gen anpil, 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 anpil kouraj. Ou gen yon fanm ki gen anpil devouman. Ou se yon fanm ki gen anpil kapasite. Jodi a m pa ta vle aprè lanmò mari w pou w panse tout bagay fini sou latè. Non, pa gen bagay konsa Martine Moïse. E avan m ale pi lwen nan videyo sa, fò m di w ke e aprè lanmò mari w Martine Moïse, fò m di w ke m met ajenou pou m di w ke sa se yon flannè ki ta renmen posede w, ki ta renmen genyen w. Ok? Paske jounen jodi a ou se yon fanm ki nan tristès, ou gen anpil kalamite, ou gen anpil touman. W ap bezwen yon flannè nan lavi w. Jounen jodi a la, si Martine Moïse ta kanpe l di konsa, Oh, aprè lanmò mari m, m pa bezwen janm, m pa bezwen pen ankò, manti w bay, paske ou se yon jèn fanm, ou se yon bèl fanm. Ok? Sa vle di, se si e sèten gen yon seri de bagay ke w pral bezwen nan lavi w, gen yon seri de satisfaksyon ke w pral bezwen nan lavi w aprè lanmò mari w. Ou pa ka ka de jou ap gade w konsa non. Martine Moïse, m di w ke m ta renmen genyen w. E m pral menm ale pi lwen Martine Moïse pou m di w ke m pa bezwen dola nan men w Martine. Ok? M konnen ke nou milyonè, nou gen kòb, m pa bezwen yon goud nan men w. M sèlman ta renmen ba w lanmou baby. Right? M sèlman ta renmen ba w lanmou Martine. Ok? M sèlman ta renmen posede w baby. Ok? Epi an dezyèm pozisyon, avanse. Pou moun k ap pale yo, fon ti avanse. Lè m di m pa bezwen yon dola nan men Martine nan, e pa vanta m ap fè. Martine Moïse cheri doudou m renmen w anpil m ta renmen posede w men kite m di w byen. Ok? M pa bezwen dola nan men w cheri, lanmou m ta bezwen ba ou. Lanmou m anvi ba w baby. Gade byen cheri. Nou pa modèl flannè, fò m di w ke pandan m apwoche w lan Martine Moïse, m se sèl ti jèn nou ka vwayaje atravè lemond antye. Nou gen tout sa nou posede e n ap byen woule, n ap byen vire. Sa se youn nan bagay yo. Ok. So sa vle di wè, Martine Moïse wè sa nan pye m nan. Avanse, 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 avanse. Ou mèt filme pou li, ou mèt filme pou Martine. Ou mèt filme pou li, avanse. Avanse. Wè. Sa, Martine Moïse, e pa yon jwèt li ye. Ay di, nou gen resi tou wi Martine. Wè. E pa yon joke li ye Martine. Ok. E pa yon joke li ye baby. Ok Martine. Ok. So sa di, Martine Moïse mon amour, chérie. M sèlman ta renmen ba w lanmou. Gen anpil nèg ki pral di, oh ba marasa, tèt misye cho, tèt misye sesi. Kòmsi aprè lanmò mari l li pa bezwen lanmou. Aprè lanmò mari l li pa bezwen yon nèg kòmsi ki ta renmen posede l. Ay di si m di m renmen Martine Moïse se yon pwoblèm. Li pap janm ka konsa. Yo Martine Moïse chérie, m pap rete twòp. Men m te sèlman te vle rapwoche w nan nivo sa pou m di w ke si e sèlman si w ap pran aplikasyon pa m nan pare, rezime m deja pare cheri. Paske m se sèl nèg ki ka fè w bliye tout tristès yo, tout touman yo. M se sèl nèg ki ka fè w bliye Jovenel Moïse. E m di w sa deja, m pa bezwen yon dola nan men w, m ap byen viv Martine. E si w gen pwoblèm ekonomik, m ap ede w. Si w gen pwoblèm ekonomik mon amour, cheri my love m ap ede w. Jounen jodi a m ap koube m byen ba pou m di w ke w Martine Moïse cheri, m ta renmen posede w baby. Yo met ajenou nan pye w, m ta renmen posede w. Gen nèg ki pral souzestime, ki pral di ah, ba marasa, bagay, misye poko gen laj, bagay sesi, depi kilè lanmou te gen rapò a laj? Depi kilè lanmou te gen rapò a koulè? Yo m just renmen Martine Moïse men. Pou kouraj li, chak gason ta sipoze eseye posede yon fanm tankou Martine Moïse. I love you man.